prezante yon solisyon. Chak moun di men yon sòti de kriz. Jodi a, m panse mal kon sa ye, nou tout nou chita la. Ke l sektè politik, ke l sektè prive, ke l sosyete sivil, ke l òganizasyon, ke l òganizasyon popilè, ke se moun ki nan lari yo ki dèyè barikad la. Gen plizyè pwopozisyon, men gen yon bagay ki esansyèl. Fòk Jovenel ale san kondisyon lan yon sòti òdone. Dezyèmman, nou di men sa n pa vle, nou pa vle Jovenel. E nou di nou pral nan kou de kasasyon e nou pral pran premye minis lan sektè politik la. Paske nou pa vle pou bourik travay, pou chwal galoupe. Men an menm tan, pou la premyè fwa, nou di n ap bay tèt nou yon fèy de wout. Premyèman, n ap mete yon enstans de kontwòl, otorite de pasasyon an, otorite de kontwòl la. Men an menm tan, nou di men sa n vle. Fò pwosè Petwo Karibe a fèt. Gen twòp koripsyon anndan peyi sa a. E an menm tan, fò nou antann nou sou la konferans nasyonal souvrèn. Nouvèl konstitisyon. E nou di, gang sa yo, dezòd sa yo, ensekirite sa a, fò n chita sou li. Sou kesyon anviwònman an, fò n chita sou li. Monopòl ki genyen yo, kontra, lefèt ke m prezidan, m gen de zanmi, m gen madanm, m gen pitit, m gen zanmi, m di m pral ba yo kontra. Donk nou di non, bagay sa yo pa ka ladan l ankò. Peyi a se pou nou tout li ye, monopòl la fè yo fò l fini. 3% ki gen tout richès yo, ou tande ke tout jenès la di w, m fin fè etid mwen, m gen yon pwojè. M pral bezwen al labank, moun ki posede bank lan, se li ki posede tout dilè machin yo. Moun ki posede bank lan, se li ki gen tout kontra nan peyi a. Moun ki posede bank lan, se li ki gen tout makèt nan peyi a. Donk yo pa kapab, lè w al lekòl, menm jan gen yon rèv amerikèn, ou pa kapab gen yon rèv, yon rèv ameriken, ou pa ka gen yon rèv ayisyen. Donk ou menm kote w soti a, si se lekòl w ale, ou gen yon espesyalite, ou di w pral nan leta, ou vle fè biznis pa w, enben w ka al labank lan a 1% lan, oubyen a 2% lan. Paske lè entènasyonal la, lè koperasyon yo, lè y ap ba w lajan oubyen y ap fè w don, se a 1 ou 2%. Gran nèg la, li pran l, li pran l a 5, 6%, epi li vin ba ou l a 36, plis ou peye notè ki pral ba w 40%. Sa vle di kisa? Sa vle di kisa? M prete 100 dola nan labank lan, yo ban m 60 dola. Epi pou m al peye au fur et à mesure. Yo pran l an patan. Donk nou di ke fò tout bagay sa yo chanje. Sa vle di pou la premyè fwa, gon antant ki jwenn ant tout klas politik la, tout kouch konfondi, e an menm tan nou di men sa n pa vle, men sa n vle. Se kòm Jezikri te di, malgre tout mirak ke l fè, li fè dlo tounen diven, ou pa vle kwè. Jodi a, m kwè ke w rive yon moman fò w kwè. Se ke nou chita ansanm. Sa k te enposib la, nou chita ansanm, tout sektè la. Ou wè, lè te gen yon ti ensidan, sektè popilè a di, a, sa k ap pase la? M bò barikad la, nou pa prezante m, enben yo di monte komite w epi yo la tou. Donk fò n soti sou antant lan. Antant lan prèske jwenn. Lè nou pran Petwo Karibe, tout moun klè. Lè nou pran Jovenel fò l ale, tout moun klè. Lè nou pran nouvèl konstitisyon, tout moun klè. Lè nou di yon otorite de pasasyon de pouvwa, nou tout klè. Yon otorite de kontwòl, tout moun klè. Lè nou di konferans nasyonal, nou tout klè. Nou di Petwo Karibe, tout moun klè. Donk, m pa wè ki pwoblèm nan ankò. Kounye a, se kòman ou pral antann sou lè ti diferans ki gen yo, sou lè nyans, sou lè kouran, epi pou nou soti avèk yon sèl pwopozisyon. De diferans nan, oubyen de nyans lan, se kisa l ye? Pou m pa di yon sèl, de diferans. Se dabò sou enstitisyon, otorite de pasasyon de pouvwa a, e dezyèmman, èske se kou kasasyon nou pral pran prezidan an ladan l, oubyen n ap pran l deyò? Se sa sèlman, wi. Men tout rès kesyon, sou kisa k ap fè, vizyon nou li klè. Pwogram nan li klè, fèy de wout la li klè. E ki kote nou pral fè l nan konferans nasyonal? E kòman nou pral mete l fizikman? Se la nouvèl konstitisyon. Donk la pa gen okenn pwoblèm non. Se ti divèjans lan nou vin la pou nou antann nou, pou nou eseye nòmalman rezoud li. E ou wè la, tout kouch sosyal, e ou santi ke bagay yo kòmanse mache pou nou arive a yon solisyon, yon antant, epi pou gen yon akò politik pou tout moun konsiyen l e pou tout moun siyen. Premyèman, Sorel Jacinthe ki soti sou banyè Inite. M pa t vote Jovenel. Se lan Jude Célestin ke m te ye. Malerezman, gon tan k pase lakay mwen, gon siklòn. M pa premye senatè paske yo di m m toujou lan opozisyon. Donk yo chita avè m, yo di m monchè w konn sa k pase, se menm sa w pa pral lan opozisyon non apre tan sa a. Pou yo pa di ke se pretèks la paske w te lan opozisyon ki pou pa fè l. Yo fòse m, lè militan, staf politik, lan moun nan Grandans, yo di Fwa sa a, fò w al apiye prezidan an pou yo pa pran pretèks sou ou. Men si nou rive yon moman nou chita avèk prezidan an, Ok, se pa t bòn volonte w? Nou wè ke l pa pral, m pa pral di pa t bòn volonte m, paske zòrèy pa fèt pou l pi gwo ke tèt pa fèt, zòrèy pa fèt pou l pi gwo ke tèt. M te tande militan m yo, paske se yo ki te ban m pouvwa. Men sepandan, lè nou rive o pouvwa, tankou m te fè nan premyè deklarasyon m, mwen di apre konsta m, m wè se yon bann ganstè k ap gouvène peyi a. M te di l, lè sa yo pa t konprann mwen. E menm kote a m retire kò m. Menm kote a m retire kò m, m vin kote m pi alèz la. M vin moun ki sanble m yo. Paske tout moun ki sanble m yo, se de moun ki pa t nan Jovenel, menm jan m pa t nan Jovenel. Men lesansyèl, se ke mwen soti, mwen fè konsta a, mwen soti. E pa bliye, anndan Sena a, premye moun ki di w, atansyon, m pa ka paske gen yon vòt k ap bay, yo ban m 100 000 dola, fò m vote yon vòlè kabrit. M vini m di l. E depi lò, m ap fè travay mwen. E ou wè ke opozisyon an, li ankadre m e n ap fè chemen an pou nou rive kote n ye la. Donk, ou kapab fè erè yon fwa, de fwa, men ou pa ka tout tan nan erè. Si m fin fè l, m ale, comme dit l'autre, j'ai été, j'ai vu et j'ai compris. E se sa k fè m fè bak sa a, e jodi a m anndan opozisyon an pou nou voye Jovenel ale. Men an menm tan, pandan m te nan Jovenel la, sonje, m te nan yon komisyon. Sonje, m te anndan Sena a, m te gen yon konpòteman. Konpòtman m te klè. M pa t yon nèg ki te di Jovenel a tou pri. E se sa k fè w wè, m t ap travay ansanm avèk André Michel, malgre l te nan opozisyon, mwen menm m te yon alye gouvènman an. Donk tout sa m t ap fè yo, ou wè lè nou vin rive pou yo bay yon komisyon, premye nèg ki di en en, nou pa ka anndan chanm nan paske n gen majorite, enben minorite a n pa vle ba l anyen, premye nèg ki bay komisyon pa l la se mwen menm. Donk sa vle di ke m te gen yon konpòtman depi 2 zan edmi. M te gen yon vizyon depi 2 zan edmi, m te gen yon fason pou m te konprann Sena a. E chak jou m te pale nan radyo, m te pale nan televizyon, m bay pozisyon m. Pozisyon m pa t yon nèg ki te je fèmen epi k ap apiye yon pouvwa. M te vle kanmenm fè yon bagay pou peyi a. E lè m te di Jovenel, ke w vle ke w pa vle, si w vle retire tèt ou anba dlo a, paske w p ap gouvène anyen pandan m te ansanm avè l la, se rantre lan yon kowabitasyon, men l pa t tande m malerezman. E jodi a, ou wè, pèsonn pa vle dyaloge paske il est un menteur. A chak fwa li monte yon komisyon, li fè yon lòt bagay, e la dernière en date, se la komisyon ki te gen Evens Paul ladan l lan, ki te gen Balthazar ladan l lan, ki te gen Josué ladan l lan, ki te genyen Joisil ladan l lan, ou wè tout demisyone. Donk kèlke pa, ou pa ka tout tan nan erè. Lè w wè erè a, fò w di, en en, m pa ka toujou ladan l, fò m ale kote k gen limyè a. Paske lè w pote limyè, ou pa ka ret nan fènwa. Jovenel ap demisyone kanmenm. Mèsi bokou.